Bonjou ou bonswa. Sa depan de ki lè ou ki kote w ap gade videyo sa a. Tande non. Èske w te konnen anpil fwa, anpil fwa nan lavi, sikonstans ou wè w ladan l nan, sikonstans deplorab la, pwoblèm nan, difikilte a, visititid la, nan moman ou wè tout bagay fè nwa pou ou a, enben se nan menm pwoblèm sa a w ap jwenn pòt de sòti a. Se li menm menm ki ap fè w reyisi a. Se li menm menm k ap fè w fè siksè a. Ou pa t konn sa? Ben, si w pa t konnen, jodi a nou vle aprann ou sa. Si w vle konn plis detay sou sa, swiv ti videyo sa jiska lafen. An pasan, si w pa t konnen m deja, mwen menm yo rele m Frè Tonton. Frè Tonton. Men nan dokiman mwen, mwen rele Sanon Pierre Smith. Tande! Pou moun ki konn tande n deja, konnen ke nou antre nan yon kanpay pou nou kapab ouvri zye de moun sou lavi an jeneral. Paske, selon eksperyans nou, pa nou menm sèlman, nou aprann ke lavi a se yon lekòl. Donk, chak jou n ap aprann, n ap fè eksperyans. Menm jan pou ou menm tou. Si w pa t pran konsa, e konsa lavi a ye. Enben, nan lekòl lavi a, nou aprann ke lavi a fèt de pwoblèm. E sa, e sa lavi a ye. Pwoblèm. Se poutèt sa pa gen yon grenn moun sou latè ki san pwoblèm. Menm lè aparamman ou wè se yon moun ki an jwa, ki sesi, se lòt bò, men l gen pwoblèm. Anpil atis ou wè sou sèn ap chofe moun, ap fè moun jwaye. Anpil fwa dèyè sèn nan, l al kriye. L al kriye. Epi l siye dlo nan zye li, l pran sèvyèt li siye dlo nan zye li, epi l vin sou sèn, l ap fè moun vole, fè moun ponpe. Ou panse tout afè l ap mache. Non. Paske lavi fèt de pwoblèm. Pwoblèm yo gen dwa gen de dimansyon. Gen pwoblèm, nou ka di li senp. Gen pwoblèm, nou ka di, bon, pwoblèm sa a, se yon pwoblèm serye. Li grav. Li trè grav. Li trè trè grav. Men kèlkeswa moun nan, li gen yon pwoblèm kanmenm. Kèlkeswa pwoblèm fizik, pwoblèm ekonomik, pwoblèm santimantal, konprann? Bon, emosyonèl, sa n ta vle pran nan. Ou konprann? Men nou menm dèfwa nou plis met aksan sou pwoblèm ekonomik la. Men tout pwoblèm se pwoblèm. Chak moun ap chache pou yo sòti nan pwoblèm. E sa k pi rèd la, anpil fwa lè w rezoud yon pwoblèm, se nan yon lòt pwoblèm ou vin antre. Sa k fè w rezoud li a, ou vin tonbe nan yon lòt. Se konsa lavi a ye. Piske tout moun gen pwoblèm, anpil fwa ou gen dwa ap tann yon moun pou rezoud pwoblèm pa w la pou ou. Si w pa pran byen, l ap itilize w pou l rezoud pwoblèm pa l. Se poutèt sa, pa konte sou moun pou vin rezoud pwoblèm ou pou ou. M ap repete w sa ankò, bagay m repete plizyè fwa. Lanati di nou se à la sueur de nos fronts. À la sueur de nos fronts. Si w jwenn yon moun ede w, trè byen. Men nan sikonstans ou ye a, dèfwa se li pou w itilize. Enben pou fè sa, ou konn sa pou fè? Reflechi. Eseye pran yon ti tan, kalme w. M pa di w pa kriye. Ou ka kriye, men pa fin kriye ale nèt. M pa di w pa reflechi ak sa k koz sa. Kiyès ki responsab? Se peyi a, se papa w, se manman w, Se frè w, se sè w, se vwazen. Ou ka toujou reflechi ak sa yo. Men pa rete sou sa nèt. Paske si w rete sou sa nèt ou pa fè anyen, rezilta ap fatal pou ou. E m ap envite w tou lè w nan yon pwoblèm, pa kouri pou pwoblèm nan. Pa tèlman kouri kòmsi san gad dèyè. Paske anpil fwa pwoblèm yo men kòman yo ye. Lè w kouri, yo ranfòse, yo vin plis pwoblèm toujou, yo ba yo pi rèd. Se fas pou fas ak yo. Ou konprann? Nou gon ti pwovèb an Ayiti ki di, ou konn kouri pou lapli, ou tonbe nan gran rivyè. Se poutèt sa fò w pran prekosyon. Anpil fwa pwoblèm nan, se yon presyon l ap ba ou. Si w pran, ou pèdi tèt ou epi w pran nan cho. Se menm yon chen. Gen chen, yon chen w wè la, depi l wè w pè, ou kouri, li gen posiblite pou l mòde w. Men si w kanpe, menm lè te gen 10 chen k anvayi w, ou bay youn yon bra, baw! Li tonbe rele, way, way, w ap wè tout lòt yo ekate w. Men si w kouri, yo ka devore w. Sa rive m deja. Enben nan sans sa a, se pou fè kalm ou. Epi fò w konnen tou nan pwoblèm ou ye an, se paske w ka sipòte l ki fè w ladan l. Se sa lanati di. Aucune tentation ne vous est survenue qui n'ait été humaine. Car Dieu qui est fidèle ne permettra pas que vous soyez tentés au-delà de vos forces. Mais avec la tentation, il préparera aussi le moyen d'en sortir afin que vous puissiez la supporter. Ou ka di m w ap pale de pwoblèm, w ap vin pale m de tantasyon. Anben pwoblèm yo ye tantasyon wi. Paske depi w nan yon pwoblèm nan, w ap tante. W ap anvi fè sa, w ap anvi fè sa. W ap anvi pran de bòn desizyon, konsa kou w ka pran de mal, de movèz desizyon. Enben, kèlkeswa pwoblèm ou ye ladann nan, e pou moun li ye. E sa k fè w ka ladann. Donk, pandan w ladann nan, lanati di w, w ap jwenn yon mwayen pou w sòti ladann. E pa bliye nou gen yon pwovèb ankò nan nou menm ki di, pwoblèm yo, yo rale figi w, men yo ouvri lespri w. E Salomon, l'homme le sage, gen moun ka di levanjil m ap preche la, non, sa e pou tout moun. Se pa pou moun ki, se yon bagay natirèl. Gen bagay ou wè k di l ti pou tout moun. À la sueur de nos fronts, sa e bagay tout moun. Okontrè, kretyen yo pran l mal. Anpil moun ki legliz yo pran l mal, e sa k fè y ap pase bon mizè. Yo panse se Bondye k ap vin fè tout bagay pou yo. Non. Anben, l'homme le sage di konsa, anpil fwa lè w ogmante konesans ou, ou ogmante doulè w. Sa vle di, wè, ou ta di m kont konesans. Non, papa, pa sa m di. Pa sa m di. Men anpil fwa, ou ogmante konesans ou, ou ogmante doulè w. Enben, lè w sot nan yon pwoblèm, se yon lòt pwoblèm ou antre. Ou pa t gen machin, ou vin gen machin, enben, machin nan yon pwoblèm ou fè. Ou pa t gen kay, ou vin gen kay, gen kay la se yon pwoblèm. Ou pa t gen kòb, ou vin gen kòb, gen kòb la se yon pwoblèm wi. A ou konnen li pa pwoblèm. A ou pa t gen biznis, ou vin gen biznis, biznis la se yon pwoblèm ou fè. E sa w pa konnen, kòmsi pa gen kenn pwoblèm ladan l. Se chemen lajan pa gen pikan. E sa! W ap gentan konnen. Enben, lè w nan pwoblèm nan, ou pran san w, ou reflechi. Epi w ap wè kote w soti. Men si w fè tèt cho, ou bay moun sèlman responsab, men pwoblèm yo ap anvayi w, y ap kokobe w pi rèd. E pa paske w pa ta ka soti. Anpil fwa, e jan w abòde l la. Tande, ou wè mwen menm ki la, Gen anpil moun kontanporen m yo ki leve menm kote avè m. M ta ka di gen anpil ladan yo, e pa tout non, men gen anpil ladan yo m ta ka di m reyisi kèk bagay ke yo. Ou konn sa k fè sa? Se paske nan sikonstans yo te leve a te miyò mwen. Gon seri de desizyon mwen menm m pran, gon seri de aksyon m fè, yo menm yo pa t oblije fè l. Paske yo te gen papa, yo te gen manman, yo te gen frè, yo te gen sè, yo te gen moun nan peyi etranje. Mwen menm m pa t gen, sa oblije m pran dè aksyon. Enben aksyon, rezilta aksyon pa m yo mennen m la. Epi yo menm menm, kòm yo pa t oblije pran menm aksyon, e pa kritike m ap kritike kòmsi bagay non. Pou m moutre w, kòm yo pa t oblije pran menm aksyon avè m, enben yo pa ka jwenn rezilta m jwenn nan. Èske w konprann? Sa vle di se pwoblèm nan ki koz ke m pran aksyon sa yo epi ki mete m la. Sa vle di ou menm tou, gen de pwoblèm ou ye. Se li pou w itilize pou sòti. Anpil fwa w ap plenyen, y ap kritike w, y ap pale w mal. Anpil fwa kritik pa vle wè w la, pale w mal la. Enben se li k ap fè w sòti. M tande Bicha di sa k fè l atis li ye la a, se paske depi l pale, tout moun tonbe ri. Sa vle di y ap pase l nan tenten, li gen yon movèz vwa. Lè misye reflechi byen, li kalkile, li di si moun yo ka ri lè m pale, enben gen yon bagay m ka fè. Enben misye anplwaye vwa a, enben men li vin Tonton Bicha. Yon atis trè fame an Ayiti. M tande Blondedy, Blondedy oubyen Blondedine, bon m pa fin konnen. Di gon seri de moun ki pa vle wè l, yo di l manman krèy. Lè l chache konn sa k manman krèy la, li met 2 men nan tèt li di mezanmi, oh mezanmi m pa janm nan krèy. Enben li reflechi, li reflechi, li fè yon pwodui, li rele l manman krèy. Pwodui sa vann kwè pate cho. Gon atis trè fame an Ayiti ki se Mazora. Misye gen nenpòt 5 oubyen 6 dan rache devan. Lè yon moun gen dan rache devan mesye pou moun sa ap ri devan w patnè m. Li pa bèl non. Anben w konnen dan rache misye m pa konn si se pouri yo te pouri oubyen sa ki te pase. Antouka Mazora pa nan polemik m ye non. M konnen Ayisyen renmen pran polemik se yon egzanp m ap bay pou moun ka pran konsyans. Pou moun ka konnen nan sitiyasyon yo ye a e pa pire, tout bagay pa fini. Anben misye apa avèk dan rache l la gad sa l fè. Misye vin fame wi. Sa vle di gen anpil moun ki fè sa. Mi, lè lekòl lavi yo ye a w ap pase pwoblèm sa yo se pou ka konnen pou pi devan. Gen de bagay, m t ap itilize, m t ap panse se yon bagay wi, gen moun ki te konn di m li. Men m wè yo pa di m li ankò. Yo te konn di m gwo bouch, gwo dan. Bon gen moun menm lè yo fache menm monchè, bon sa m pa ka di. Yo di m fèy, epi yo di bèk. Sa vle di m pa ka, ou menm w a mete l ansanm. Sa vle di yo di, gad gwosè fèy, epi yo di, apre sa yo di bèk. Kounye a ou menm w a mete l ansanm pou w wè sa l fè. Sa vle di se yon bagay ou ka di gèt. Epi lè m gade m wè bouch mwen monchè nòmal mèt la. Tan sa yo. Bondye ban mwen yo kòm de defansè. Ou foure m dwèt ou ladann frè m. Rezi bòt la gade. Sa vle di. Konprann byen. Si m te jwenn anpil moun ap di m sa, m t ap transfòme l an yon opòtinite. Men kòm kounye a anpil moun ap di m gen bèl ti bouch, ou konprann, se sa k fè, bay vag. Sa vle di, ou wè pwoblèm ou ye a, frè m. Se li k ap, li menm, li menm pou itilize. Gade byen, pran kalm ou, reflechi byen. Mond lan pa t jan l te ye a. Se paske de moun k ap rezoud pwoblèm ki vin ba w sa w gen la. Si w kab gade m la, w gen mwayen pou gade m la. Sou YouTube, sou Facebook, m pa konnen. Anben, ou ka soti, tande frè m. Ou ka soti, se pa le pire. Si w estime sa m sot di yo la, yo te bon, yo enterese w, gen lòt moun tou yo ka enterese. Donk, pataje videyo a, like, epi abòne ak chanèl la pou ka jwenn plis toujou. Konnen, m kite w la, an atandan, avèk ti videyo sa. Youn nan bagay pou mete an evidans si w vle sòti, se ekselans. Se poutèt sa, m pa rele sèlman frè Tonton, men m rele frè Tonton pa ekselans. Epi, soyons excellents!